Bonjou e tcheko pèp la, e maten an la e nou byen e bèl e prezan e sou chantye a nan konstriksyon kanal la e pou n fè n viv e kòman ke travay la li menm e li leve maten an. E nou pap manke salye tout fanatik e Zen Lakay News yo e maten an la nou pote pou nou kòman konstriksyon travay la li menm li leve pou maten an la. Alò e n ap eseye e avanse o fon travay la, nan fon chantye a. Alò pou nou kapab pèmèt aske e pou nou kapab viv kòman travay la ye la. Alò n ap gade nou gentan gen tout bòs yo la ki gentan antre e nan travay. E la nou egzakteman retwouve nou e pa dèyè baraj la, pati ki pral kapte e dlo a yon fason pou l kapab e transmèt dlo a nan e bouch kanal la epi pou yo kapab jwenn dlo pou ki koule nan kanal la epi pou peyizan yo menm pou yo kapab wouze tè yo, pou yo kapab plante sa k rele diri, sa ki rele pòmdetè, chou, kawòt elatriye, paske se pwodui lokal, e pwodui lokal ke nou bezwen fè pou nou kapab jwenn, pou nou kapab konsome e pou nou toujou kapab rete an bòn sante, paske nou pa nan dominiken. Nou pa nan dominiken, pwodui dominiken yo vrèman, vrèman pa bon pou eta sante nou. Alò, e Abinader li menm, li fèmen fwontyè l ansanm avèk nou, ebyen nou menm, e pèp ayisyen ansanm avèk lè dyaspora, ebyen nou pran desten nou an men, nou pran desizyon nou di, fèmen, fèmen nèt. E nou deja avanse, nou pap fè bak, nou pap kanpe, se KPK li ye, kanal la pap kanpe. Ebyen maten an la, nou pote pou ou, pou nou fè w viv kòman ke travay la li menm li leve, zanmi entènot Zen Lakay News yo. Alò, rete branche ansanm avèk nou e nou pral fè w viv kòman travay la li menm li leve pou maten an e nan ki nivo li menm li ye, zanmi entènot nou yo. Alò, n ap envite w abòne ansanm avèk platfòm Zen Lakay News la, paske pou pa rate yonn nan pwochèn videyo ke nou gen e nou pral lage. Alò, e n ap eseye avanse e pou nou kapab pèmèt aske fè w viv kòman sa li menm li ye pou maten an la. E vwala, e jan ke n ap remake la, nou genyen fè k ap mare nan yon pati, epi nou genyen dekofraj k ap fèt nan yon lòt pati, paske bòs yo ap avanse ansanm avèk travay la e arach pye la. Travay la vrèman ap avanse avèk arach pye. Ebyen, nou genyen anpil beton ki te gentan koule disi yè swa, paske travay la li menm, yo pran desten pou yo kapab fè li maten, midi kou aswè, paske y ap avanse ansanm avèk travay la, paske yo di yo p ap kanpe. Ebyen, difèt ke Abinader li menm, li pran desizyon l pou l kapab fèmen tout fwontyè l ansanm avèk nou, ebyen, e se yonn nan rezon pou yon lòt ki bay pèp Wanament lan plis motivasyon, ki bay tou tout dyaspora yo plis motivasyon, e pou yo kapab kontribye nan travay sa k ap fèt la, paske se pa yon travay sèlman pou pèp Wanament lan, men se yon travay dirèkteman pou tout yon peyi Dayiti. Alò vwala. E se konsa sa ye, se yonn nan rezon pou yon lòt ki fè ke pèp Wanament lan vrèman ap mobilize yo pou yo kapab avanse ansanm avèk travay la. Y ap frape, y ap travay maten, midi kou aswè. Ebyen, medam e mesye, e tout fanatik Zen Lakay News yo, ann viv ansanm avèk nou kòman travay la li menm l ap demare pou maten an la, zanmi entènot nou yo. Vwala, e n ap gade se fè k ap mare, paske travay la vrèman, vrèman anpil. E pati sa yo se bout pa bout yo oblije fè li, paske yo te koule yon premye bout beton pa anba. Ebyen, yo kofre yon dezyèm bout anlè ankò, yo koule li. Alò, se bout, twazyèm bout sa ke nou wè bòs yo menm y ap mare fè ladan li la. E yon fason pou yo kapab fè kofraj, epi pou yo kapab koule li. Epi pou yo kapab koule li, e yon fason pou yo kapab avanse ansanm avèk travay sila. Kisa sa ke yo di, oh, medam yo pa ka travay, medam yo vin barase pye. Sa vle di yo gade w nan kò, yo di w pa gen fòs pou fè travay sa antanke fanm. Men nou, yo gade nou nan kò, men yo pa gade fizik nou. Èske fizik nou piti, fòs nou tou. Anplis, se volonte k ap degaje la. Volonte. Ok. Donk, medam nou kanpe an KPK. Wi. Wi, KPK, kanal la p ap kanpe. E nou medam yo tou, nou p ap kanpe. Se si ke gon lòt kanal, n ap fè yon lòt kanal ankò. Alò, nenpòt lòt kanal k ap pran nesans nan plèn Nenpòt lòt kanal ki ta pran, alò ki ta va pran nesans nan plèn Maribawo, n ap kanpe la. Wi, n ap Wi, n ap kanpe pou kanal yo kapab fèt, paske nou menm se fanm nou ye, n ap bay san fè tout. Gen de gason ki wè n ap travay, yo panse ke se fi nou ye, Antanke fanm, se pa nenpòt fanm ki Nou menm, fanm yo, nou abitye avè travay. Nou abitye avè travay, nou renmen travay. Gen nan nou fanm yo ki renmen fè jaden anpil, toutfwa ke nou gen dlo, dlo a se lavi li ye, n ap fè jaden pou nou ka jwenn sa pou nou viv avè pitit nou yo, n ap travay KPK, kanal la p ap kanpe. Alò, yon lòt mesaj pou anpil fanm ki pa konprann nou menm, antanke fanm ki sakrifye nou la pou nou travay au jour le jour nan tèt kanal la. Ki mesaj m ap pote pou fanm yo? Mwen ta swete ke si ke yo renmen travay la, yo pa bezwen wont, se vin met men yo. Yo pa bezwen wont pou di konsa ke, a, gad yon travay yo pral vin fè, yo pral sesi, yo pral sela. Travay se libète. Pa paske travay se libète nou vle fè non, men nou ta sipoze fè, paske Abinader ban nou egzanp. Menm ke fanm nou pa t ka fè travay di yo, men la Abinader ouvè je fanm nou dwe fè yo. Menm ke nou pa ka fè yo, men n ap met fòs, kouraj nou pou nou fè travay. Ki konsèy m te ka pote pou jèn fanm yo? Mwen ta swete ke lè yo wè nou k ap travay sou kanal la, mwen ta swete ke yo felisite nou e ban nou fòs tou, ban nou kouraj pou nou toujou travay, paske se fanm ak fanm nou ye. Menm ke w wè nou menm grenn fanm nan nou la, men nou felisite nou tout fanm yo tou ki pa travay la, paske se fanm ak fanm nou ye. Bon, tout sa k pa la yo, n ap travay pou yo tou, tout sa k gen patisipasyon pa yo ki pa ka prezan nan kanal la, nou menm antanke medam nou prezan pou yo e n ap travay pou yo, n ap ba yo sipò a pou yo tout ki pa vin sou kanal la e ki pa ka fè ede nou fè travay la, men n ap ede yo tou, n ap fè travay la pou yo, paske Ayisyen, Ayisyen, Ayisyèn nou ye, se nou pou ki met tèt nou ansanm pou nou reyisi e pou peyi nou ka avanse. Bon. Ou gen yon mesaj pou dyaspora yo? Bon, ki mesaj m ka pote pou dyaspora yo? Mwen di dyaspora yo mèsi, mèsi anpil pou sipò yo e pou jan tou yo akeyi nou menm medam ki ap travay sou kanal la. Mwen felisite dyaspora yo anpil. Mwen ta swete ke pou Bondye ba yo fòs, pou Bondye ba yo kouraj, pou yo toujou ankouraje nou e pou yo toujou ankouraje travay la k ap fèt la, pou yo kanpe djanm menm jan yo kanpe ansanm avè nou an, yo dwe kanpe djanm konsa ansanm avè nou. Mwen di yo mèsi, mèsi anpil pou sipò yo ban nou nan travay la. Mwen kontan anpil, mwen di yo mèsi anpil, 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 anpil. Enben ok, dakò, pa gen pwoblèm. KPK li ye? Kanal la p ap kanpe. Dakò, mèsi. Dakò. E bonjou enjenyè, e maten an la e Zen Lakay News antre lakay ou pou n kapab fè yon ti pale ansanm avèk ou. Alò enjenyè, di nou non, e kòman jiskaprezan, kòman ou wè travay la, kòman travay la ap avanse la? Bonjou Zen Lakay, non pa m se Esnel Marcellus, mwen se enjenyè sivil, mwen fè pati gwoup teknik lan. Jiskaprezan, jan n ap gade an la, travay la li menm li ap avanse trè byen, n ap avanse a gran pa. Nou, espas sa a ou wè n ap gade la, se mi de soutènman yè nou te kofre li a 1 mèt 50, nou gentan koule l depi yè swa. Bon, sosyete kofre ap dekofre nan moman la, epi pou yo kapab kofre dezyèm pati mi de soutènman ki anfas, ki nan bouch kanal la. Ok enjenyè, e nou aprann ke yo di nou ke bouch kanal la, tèt kanal la li menm, li kapab, l ap fini nan mwa desanm nan. Èske ou menm ou pataje ide sa tou? Bon, nou te kapab di li te kapab fini pa rapò avèk previzyon nou te fè, men pa bliye nou menm antanke teknisyen, nou pa gen monopòl la nan men nou, nou kapab mande materyo pou nou avanse, men si materyo pa vini a tan, si nou pa travay jan pou nou te travay la lannwit pou lajounen, nou p ap ka rive respekte echeyans ke nou te bay la. Sa vle di se komite a li menm ki konnen jan l ap mennen travay la avèk moun ki ap envesti nan travay yo, pou ki fè sa yo gen pou yo fè a, epi nou menm antanke teknisyen pou nou kapab bay travay la nan lè nou te di n ap bay li a. Sa vle di, daprè ou menm, depi ke nou jwenn sifizan materyo, sa vle di ke n ap fini l nan mwa desanm nan, pou tèt la. Depi nou jwenn materyo, n ap fini l. Depi nou travay lannwit pou lajounen, n ap fini travay la nan desanm nan, nan anndan rivyè la. Byen ok, sa vle di ke jiskaprezan travay la ap mache trè byen la. Jiskaprezan travay la ap mache trè byen, nou wè bòs yo trè motive pou travay la, enjenyè yo toujou disponib, nou la maten kou lannwit nou toujou la disponib pou nou kapab avanse ak travay la. Ebyen ok, mèsi enjenyè, ou ka raple nou non ankò? Non pa m se Lesnel Marcellus. Ebyen ok, dakò enjenyè, mèsi anpil, Zen Lakay News te kontan fè ti bat bouch sa ansanm avèk ou. Nou kontan, nou kontan sa, mèsi. Dakò, mèsi enjenyè. Dakò. Ebyen, medam e mesye, e nou la, nou nan pati antre prensipal la, e jan ke nou toujou di l la, pati antre prensipal la, bouch kanal la, ebyen, yo fin dekofre pati sa li menm, e jan ke nou di l la, se bout pa bout, yo oblije koule beton, paske travay la vrèman anpil, mezanmi. Travay la vrèman anpil, anpil, anpil. Ebyen, se yon fason ki fè ke nou wè se tèt kanal la li menm ki pran plis tan. Men, daprè enjenyè yo, depi ke yo jwenn ase materyo a tan, ebyen, y ap fini l pou mwa desanm. Vwala. Sa se bouch antre prensipal la. E pou maten an la, e tout bòs yo deja sou chantye la. Tout bòs yo deja e sou chantye a la, e y ap frape koko. Tout bòs fi yo, tout bòs gason yo, yo deja nan espas la la. Vwala, men ni, y ap pote gwo bout bwa. Ebyen, medam e mesye, bon, nou te byen kontan pou nou te kapab pote ti videyo sa pou nou maten an, yon fason pou nou te kapab viv e kòman ke travay la li menm li leve pou maten an la. Alò, rete branche, rete konekte, abòne ansanm avèk platfòm Zen Lakay News yo. A la pwochèn, babay pou yon lòt pwochèn videyo konsa. Babay tout moun.